Manje a bon, cheri. Li bon? Anpil, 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 wi. M konn viv dwèt mwen. Lè mwen menm m ta pè manje, se bò kote l m konn chita. E pa chita netwaye zong m te konn ap fè. Se sa. Se sa k fè m konn fè manje konsa, wi. Se sa, se sa, se sa. M konnen w pa t ap di manje a gou, wi. Oh, pa fè sa non. Bon, pou madanm mwen fè on manje m pa ta bon, mezanmi, menm lè m ta, m te mèt nenpòt moun men manje a, lè sa bon se pou di bon. Men non, depi m fè yon manje k pa bon, m te tou di w sa. Ou wè kounya la? M pral rele w Filo 10 dwèt. E vre? Filo 10 dwèt, paske w konn 10 dwèt ou. Ou chanje non an? Rapid vit. On bon bagay ou ye wi. Ou konnen. Men talè ban m di w. Ou p ap voye pon bay bwè mwen paske ou konnen mwen m pa ka manje san m pa bwè. M pa gen kòb ki rete nan men m non. Kòman w pa gen kòb ki rete a? Bon m pa gen monnen ki rete nan men m non. Konbyen kòb m te ba w maten an? 500 goud ou te ban mwen wi mesye Liban. Wi enben wi m konnen 500 goud m te ba w. Kòman m ba w 500 goud pou w pa ka jwenn kòb pou w achte yon bagay bwè mwen? Mesye Liban, 500 goud pa ka fè manje non. Ki rizib w ap vin di m la? Bon m ba w, bon koute, si m ba w 500 goud pou w pa ka ban m yon bagay bwè ladan, ki malpwòpte sa? Si te gen m t ap ba ou men w pa genyen. Kòman si te gen w t ap ban mwen, kòmsi m ap manje manje a san m pa jwenn anyen pou bwè? Bonè konsa. Enben w mèt vin ranmase manje w la, se mwen mwen menm m pa konn anyen de manje la ankò. Ou serye? M pa ka vin manje kò. M pa abitye konsa. Ou serye? M pa abitye konsa. Mwen fò mete m kwè si w serye wi nan sa w ap di a. Ban kòb pou fè manje. Gade nan kòb la ou sipoze kite monnen pou m jwenn monnen pou m jwenn. Si pa t gen monnen, pa t gen chabon, pa t gen anyen non. M ka kontwole tout sa m achte ba ou wi. M ap travay di. M pa abitye ak bagay konsa non. M ap travay di, m redi di pou m fè kòb mwen. M konnen w redi di. Pou m fè kòb mwen. M pa ka nan rizib konsa. M ba w kòb pou fè w manje, oke, m ba w gwo 500 goud, ou pran gad men kisa w fè, ou fè yon ti bagay, yon ti dlo bay san vyann, san anyen, yon ti dlo fwa, yon ti diri blan, epi kounye a w ap vin di m konsa. Gade, bon se mwen mèt manje l, e m pa abitye non, m pa abitye, e nou pa vin fè m fè defisi la non. W ap fè m fache wi. W ap vin fè m fè defisi non. W ap fè m fache, ou vire pou latèt sa, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Ah, kounya pou li banm apèl banm 500 goud, li vin mandem ji ladann, oh m fè manje, ti sòs pwa, ti sòs sarans san vyann. Sa Lwiban te konprann de 500 goud? Enben se sa enben Lwiban pa tap janm gen madanm vre. Epa se, ah, ah, epa Lwiban son manyè li ye. Hey, m antrave, men sa m tap chèche a m jwenn li. Gade travay Lwiban, li mande ji nan 500 goud. Bon fout, m antrave wi. Bon m pa pale fò pou vwazinay tande. Malgre m konnen sa m pral di w la, li kapab ba w pwoblèm men fòk m pale avè w. M p ap ba w manti Mayko, ou se yonn nan nèg ki te premye zanmi m nan zòn nan e m kapab di se sèl ou menm ki te zanmi m. E te vin gon bagay antre nou, sa vin ban mwen anpil pwoblèm. Pafwa m rete m ap panse ansanm avèk sa, m konnen ke se mwen menm ki antò. Monchè Mayko, m ta vle pou mwen menm avè w pou nou rezanmi ankò jan nou te ye. Paske sa vrèman domine m menn. Ou konnen se ou menm sèl ki zanmi m nan zòn nan, pa gen moun ankò. Wè si e te lontan, m t ap pran san m, m tande sa w ap di a. Men konnya, m avè w zanmi ankò, sa fini. M santi depi nan wout la m te gentan santi ke m ap kwaze. Se pou kite m pale tou. Ban m di w, ban m di w. Depi lè m ap vin la m gentan konn m ap kwaze w. Wi, se sa pase mwen m toujou nan kanton an, m toujou la. Ban m di w yon bagay. Men pou jan m konnen w vòlò, èske w kite vòlò kounye a vre w gen, kòman w rele bagay la, kondiktè, m pa konn sa k nan men w lan kòman y rele labif. Avan w kenbe labif ki nan men w lan. Ban m di w yon bagay byen. Avan w kenbe èske w kite vòlò. Non, vini ban m di w yon bagay byen. Koute, koute, koute. Wè depi avan ke. Djòlè w se mwen k ap fout bal ak ou. Koute, avan w louvri djòlè w. Pase mwen. Mwen nan vini. Mwen tonnè kraze m se nèg ki ka fout ou fò ak kout bwa m fò w kite vòlò. Anben si w ban m kou. Mwen menm, mwen menm m prè. Tout kou w ban mwen, mwen m ap prè pou m pran l pou Jezi. Paske m gon Bondye m ap sèvi. Paske kou w ap ban m yo, m p ap santi yo. Paske m konnen Bondye te. Gade sa y ap jodi a tou. Alelouya. Manje vete yon pil kaka pou pa konn louvri djòlè ak m. Non, non, Vilis. Non, Vilis. Pa kite m eseye. Yo konn yo bliye tout moun yo konn touye. Ban m di w yon bagay non. Kounye a ou vin konbat m. Non, Vilis, ban m di w yon bagay. M ta swete ke w pa ban m plas. M ta swete w pa ban m plas. Pou m wè si m ta mete Bib la de kote pou m ka pale avè w. Pase mwen m p ap kite w ranse a figi m. M p ap kite w ranse a figi m menm. Sa pa dwe fèt konsa. M sipoze chanje limit. M sipoze pran yon lòt desizyon. Mwen menm Richard pou sa ap travèse l jounen jodi a, nèg vide kou sou mwen se kòmsi m se timoun ki ret avè yo. Mwen menm Richard, mwen menm wi, o mwen menm m konnen lè ke m atake yon kote, se tout zòn nan k pou an dèy. Hein? An m parèt nan yon zòn m ap kòmsi m mete m nan yon fason pou m eseye kalme, tandiske m konnen mwen depi m te tou piti kisa m te fè nan zòn sa deja. M te chwazi al fè yon de twa jou yon kote, yon fason kòmsi pou m wè si anpe bagay ta bliye, epoutan se lè sa m wè anpil moun sonje tout sa k te pase. Lwiban li menm e kounya m wè l ap vin pran pòz ap vin mande m sa k te touye madanm li. Anben of course m te touye madanm ou. Sa vle di vre mesye, sa Nòvilis t ap di m nan se te tout bon? Se sa Lwiban ap fè m? M pa t panse sa ditou pou Lwiban, jan m te kwè lan Lwiban, mwen menm Filomèn, mwen menm Filomèn Egzil ki pran nan bagay sa, lan Lwiban, a Lwiban, jamè m pa t panse sa pou ou ditou ditou. Sa k pi rèd la, Nòvilis parèt la. Anpi m ba l move jan wi, pou latèt li parèt li pa di m bonswa. M ba l move jan. Ebyen s on ti kafe m ale m ba Nòvilis. Lè m gade Nòvilis kòmanse ban m pawòl. Èske tout sa w wè l di yo se verite yo ye? Men pito ou p ap ka sipòte nonm sa. Ou p ap ka sipòte. Ou wè kounya si l konnen m vin la. Pa di si ou wè m ankò non. Depi konnen m vin la ou p ap ka sipòte bagay sa non. L ap fache? Bon fout! Bon! Enhen, se verite yo ye. E m ap loloy, m ap jwenn pi bon pawòl toujou de Lwiban. Pase Lwiban vin remèt mwen yon bagay la m pa ka konprann sa Lwiban fè m nan ditou ditou. E men Nòvilis parèt ankò. Nòvilis di m konsa, èske m poko sispèk Lwiban? M di l non, Lwiban poko fè m anyen. Sa k pase? Sa k pase? Ban m rele Bea. Paske si Bea vin la, l p ap bon pou li. Li ka menm mouri. Wi, Bea. Wi, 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 se Richard. Enhen. Ban m di w. Gon bagay ki pral fèt nan ti tèt zòn sa. Ou konn sa w ap fè pou mwen? Silvouplè manman m lan. Silvouplè. Wè kote w ye a tou ret la. Kote w ye nan Okap la ou mèt tou ret la. Paske m pa vle pou w vini pou yon malè ta rive w. Paske mwen menm depi w wè m kanpe sou fè gè, m kanpe sou fè aksyon, m pa konn manman ni papa. Alevwa pou yon ti bebe nan vant. M pa konn sa yo. Silvouplè rete kote w ye a. Ou pa bezwen konnen kisa m pral fè. Ou pa bezwen konnen kisa m pral fè. Men sèl sa m di w, si w vle pou w sove, si w vle pou w viv, rete kote w ye a. Sinon sa ap mal pase pou ou. Wi, ou pa bezwen vini. Ou pa bezwen vini menm, ou pa bezwen vini. Si m vivan toujou, m a rele w ankò, m a di w konsa, ou mèt vini. Wi, wi. Ebyen oke. Oke, m a gentan pale a moun yo, m a gentan pale avè yo. Oke. Paske si m pa chanje pozisyon, si m pa pran yon lòt desizyon, sa ap toujou fèt. Nèg ap toujou ka lave dan yo sou mwen. Nèg ap toujou ka taponnen m. Nèg m ap gade vye, vye ti nèg yo bay pou ti Senlwi a kòmsi k ap pran m pou fè m tounen machpye. Mwen menm Richard, mwen menm ki te gen dwa asasinen l ak kout kouto. Mwen menm m konnen ki te ka prepare pwazon m pete fyèl li. Epi pou tout sa yo vin ap rive. Non Richard, e pa ou menm sa. Chanje desizyon. Atò la, ou wè la, jaden sa la kounya. Se bon jaden sa, m mete l fè soti nan tout rak bwa. Monchè m pa konnen, men manyòk li mesye. Gen manyòk, gen manyòk, gen manyòk. Gen manyòk wi. E sa k fè, m te rive ka Lwiban, m wè i gon ti fanm. M te di fò, m te di ti fanm nan fò i fè tchèk. I tchèk on bon ti fanm pou mwen. Depi tchèke ti fanm lan mwen kounye a menm kote a. Pase si m pa gon ti fanm la, rekòt mwen yo pral gaspiye, m pral twòp bagay. Twòp bagay m pa jwenn tan. M pa nan griyen dan avèk pèsòn. Sa k vin sou wout mwen an, m sasinen l m fini. Mwen bannann nan byen bèl. Bannann nan bèl. Bannann nan bèl. Defwa, lòt ane la, gade, m pral gen anpil bannann. M pral gen anpil bannann, wi. O, e pa patat la pou vètè. Patat la pou vètè. Gade, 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 gade. Patat la pou vètè. Bon, lòt semèn nan m gen manje, wi. M gen manje pou m fè sa m vle nan peyi sa. Ban m ale kot Lwiban. Ban m al ka Lwiban ankò, wi. Gade, gade travay patat la, mesye. Ah wi, sa yo bon, sa yo bon. Bon bagay nèt wi. Solèy sa byen bèl wi. Ah si papa m wè la i gentan di mayi a poko bon. Oh moulen i pral moulen pou i fè mayi moulen. Mwen m pa nan bagay sa depi mayi a mi m ap boukannen. Kounya pou m fèmen sa la i pral pran m anpil tan. Oh! Sa se pa Mayko? Ah wi, byen jwenn, byen kontre cheri. Ou pa t pale w? Lè m te fout ou sa, ou pa t Richard, Richard! Ok. Pa gen pwoblèm. Nenpòt lè m ap pran w. Nenpòt lè m ap pran w. Konnen w pa konn kiyès ki Richard. Enben ok Mayko. N a wè tande. Fout lage bèt nan jaden sa e mwen konnen sa map fout fè e gade jaden sa epi fout rete la on nèg ou fout gen bèt ou fout kenbe bèt ou nan moudaw nan moudaw mwen e mwen konnen sa map fè mwen fout konnen sa map men monchè pran kongo li ayayay tonnè krazem ay pran kongo a bèl pran kongo a fout bèl vre pran kongo a bèl e m fout renmen jan pran kongo a ye a m renmen ou wè lè konsa. Mayko al rete lakay la. Li ta vin avè m anba vye jaden yo la. Menm se ti manje li ta fè pou mwen, li ta fè yon bagay. Li fout ret lakay la. E pa anyen l ap mache fè. Tout se jounen mache nan mouda Lwiban. Mache mande Lwiban lajan. Mache mande Lwiban lajan. E men Lwiban ki pa menm fout kak po dèyè, li mache pran pòz gran nèg a, ap pouse ti vant a, li konn sa afè ye. Lwiban bon mèd! Li bon bon mèd! Wo Lwiban! Sa ke yo fout Lwiban! Sa ke fout Lwiban! Pou la tèt on vye tenis, on vye tenis Lwiban achte bay epi bay on vye 200 dola pou li peye on lekòl, epi kounye a li konnen se on bagay, li kole nan kò Lwiban, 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 tout se jounen lakay la, Lwiban, nan vil Lwiban, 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 Lwiban. Men li bliye se mwen ki fout papa l. Tonton! Tonton! Woy! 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 Sa w gen la? Sa w gen la? On ti nèg k ap kouri dèyè m ki rele Richard. Richard? M pa rekonèt Richard sa non. E wi, e te la. Wi, m te la. E pa Mayko? Wi, e mwen. Mayko, se pa m pa janm wè w. M la, m la. On ti nèg k ap kouri dèyè m. Kot tonton m? Kot tonton m pa la, tonton w pa la. Epi sa w gen bon lè w deja. Ou deja la, li pa ka rantre la ankò. Li pa kapab. Pou m deja la, ou deja la. Ou mèt ret la, rete la, rete la an plas, li pa ka fè w anyen. Sa w gen la? Bon m la w ap di tonton. Depi w pa wè tonton se m la, m deja la wi. Ebyen kot tonton? Tonton pa la, l ap vini. Ki bò l ale menm? Mayko! An nou kite afè tonton an Mayko. Se pa m pa janm wè w, m prèske gen 2 mwa wi depi m la. M pa konn sa non, ou la de, ou gen 2 mwa la. Ebyen genlè bon ou konn di konsa chak lè w kay tonton w, m pa janm wè w vin la. Non m pa vini pase m t ap prepare bagay lekòl mwen. E vre w al lekòl? Wi m al lekòl wi. M byen kontan. Ebyen bon sa w genyen w ap veye konsa, m pa di w depi w gentan chita la w pa gen anyen k ka rive w ankò. Richard gon kouto nan men si l vin la li ka touye m wi. L ap tèt li l ap pike, li pa ka pike w. E lè fini sa w gen avèk Richard? Ti nèg m t ap rakonte w ki te nan kont avè m, li te mare goumen avè m nan, depi lè sa li pa janm ban m vag non. Ebyen kòman nou toujou nan diskisyon toujou? Wi, wi. Ebyen sa k fè nou nan diskisyon toujou? Li vle m zanmi, mwen m p ap zanmi nèg sa, li michan, li gen kè di, epi tou li gen venn double, mwen m p ap ka zanmi Richard. Ebyen pou a vle di dèske w pa vle zanmi avè l anpi l ap kouri avè w avèk kouto? Wi, wi, li di l ap touye m kanmenm. Li pa ka touye w, djòlè yon ti poul ou ye. Non, li ka fè sa. Li pa kapab m di w. An palan de sa pitit, m ap esplike w yon bagay, menm si se timoun ou ye men fò m esplike w ou gran timoun. Tonton lan fè m yon bagay, m p ap janm bliye sa l fè m nan. Oh, sa tonton m fò. Tonton m pa move moun non. Ou gen dwa di l pa move se tonton w li ye, m ka konprann sa. Ou pa konnen tonton lan ban m yon kòb pou m fè manje. M fè manje a byen pwòp, nou chita sou tab n ap manje. Li di, O cheri manje a gou. M di, wi cheri, ou konnen m konn 10 dwèt mwen. Aprè l mande m, li mande m monnen. M di li pa gen, li di, o gwosè kòb sa li ban mwen an, o m pa fè ji ba li. 500 goud Lwiban ban mwen. Lwiban mande m ji. Depi lè sa pitit, Lwiban fache avè m. Menm nan kay la li pa dòmi. Èske w kwè e ji li te mande w? Li pa t ba w plis kòb tou tankou. Jamè! E nèg ki konn gen ti kòb ameriken. Plis kòb. An, li konn gen kòb ameriken. Bon, m poko wè yo a je m. Epi piga se sere l ap sere m non. Non, si e pou sa li ka sere wi, bon nan sere. Piga Lwiban gen defo non. Non, men w ap ka viv avè l. Depi reziye w nan ti kòb la ba w fè ti ji, li mèt on switi ba li. Switi, li pa bwè, l ap di li pa bwè vye pwodui sa yo a. Ebyen wi pitit, se jou w wè m sa m poko wè kòb sa non. Ou di m kòb ameriken. Anben ou mèt pran tout tan w avè l, tonton m p ap fache pou lontan. Pase tonton m pa move moun depase. Wè ou di m li fache, m pa menm panse tonton m t ap fache. Li tou li fache, li fache menm nan kay la li pa dòmi. Woy men ti Sen Lwi! Woy! Oh! Kisa w vin chèche la? Sa m vin chèche la? Wi, kisa w vin chèche la? M pa t di w m t ap tounen? Ebyen lan retounen w lan, kisa w vin chèche? M vin mete w deyò nan kay manman m te mouri kite a. Nan kay manman w te mouri. Sa k mouri l mouri nèt wi. E jodi a m ap fè w kite kay sa. Mwen menm wi, Filomèn. Wi. Wi. Bon m vle wè jodi a. Ey pase. E danje wi. Mwen m pa pè l non, ou pè l mwen m pa pè l. Mwen m pa pè Ti Sen Lwi. Mwen m tande de Ti Sen Lwi a, ki sa k te Ti Sen Lwi? Wè papa m te ban m yon mouchwa men m kite l. Ebyen lan koute e pou w pa t kite l. M al chèche l, m al chèche l. Sa k ap fout pase konsa? Oh m pa konprann non. Woy men tonton, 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 Kisa k gen? Sa k gen? Men, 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 men Ti Sen Lwi ap tchwe madanm ou anba. Ki Ti Sen Lwi? Ki Ti Sen Lwi? Men lakay. Lakay. Lwiban! M angaje wi! M angaje! Ti Sen Lwi pran m wi! Sa w ye? Vin ede m non. Ou konn sa k fè m ap ba w lavi? Paske m wè w inosan. Mete m nan bagay sa yo. Men jou m wè w tounen, m tounen nan kay sa. Ap fè w tounen tout M ale. M pap ka ret nan kay sa, m al pran valiz mwen m ale. Papa! Kounye a ou vin remèt la atò. E pa nan ti lagè m soti la non papa. Tout an sot nan lagè kounye a lè wè ti moso pi ou wè m rale aye la. Ou manke kase la wi. E pa sa Se la pi ou ye depi ou pran sot pe fyèl ou pete. M kounye a m sot pran malè. Men non, kounye a men gade w ap mache naje chak jou epi gade vèti lalo k ap gaspiye nan jaden gade. Men tande m kite m pale non. Gade, men yo, men yo, ou ta vin la yo, menm lè nou pa gen fòm, men menm se di ou ta kwit avè yo. Ti Sen Lwi k atake madan Lwiban wi. Ti se nou k atake malere bon. Wi, pandan m lòt bò a malè sa fèt wi, m ta di konsa w manje kòb tenis mwen an. Mèsi bagay m t ap pale. M al pran madanm nan. Lè m rive, madanm nan ap pale avè m. On bon madanm wi. An wi, bon ti madanm. M te di l t ap pyeje kanmenm. Paske sa yo bay pou ti Soli a la pès twòp. Bagay ki pi rèd la ankò, a e nan jaden w chita w pa konn sa. Men non men. A, e pa pen an ki enterese. E pa pen an ki enterese w. Bon, ou pral fout mouri nan ze a pou mwen. A, enben, ban m di w sa ki pi rèd la. Enben, kounye a, sa madanm Ruban fè? A, kite m ba w pa m nan. Richard kouri dèyè m ak kouto. Richard? Wi, Richard kouri dèyè m ak kouto. Mwen e sa m vin di. Jan Richard kouri dèyè m. Gade, m pral mache yon travay avèk yo. Pandan mayi w te di k pa mi an, pandan m ap kase epi m ap soti pou m fèmen pòt la, tande m tande bri a dèyè m. Richard fon kout kouto dèyè m. Si m pa panche, ou konnen m. Ah, Richard fè sa? Wi. Bon, wè Richard, monchè, m konn ti nèg la, mwen se yon vòlè. Epi kounye a, li te di m li konvèti wi. Bon, m di w m ap fout jwe misye kanmenm. Ou pa wè sandal mwen pèdi, men kounye a w manje tout kòb yo, menm kòb sandal kounye a. Bon, non, afè manje kòb ou, li son sa. Ou fè kare nan, se vre. Ou konn wè ke w ap pale byen, epi lè gade w pale tenten. Enben, m pral achte yon boyo pou ou. Ah, m pa vle boyo pou mwen. Ala bwat kòman ou pa fout vle boyo, enben, e pa mwen k ap achte pou ou. Mwen sandal k ap mennen m bezwen bagay lè w mete l pou l bèl nan pye w. Ki bagay nèg k ap mennen, ki bagay nèg k ap mennen sa nan sandal ki nan boyo gen sa. E lè w ap mache ak yon boyo, se pa nan pye w ou fout mete atè w ap mache ak li. Kwen ki bagay ou gen nan. Depi. Langwèt! Papa fò w pran sa o serye vre wi. Kisa m pral pran o serye? Kòman m pral pran? Richard? Wi. Enben, enben. Se nan barake sa m pral dòmi. Enben ok, enben si li ka jwe w la jwe w. Si li ka fout jwe w la jwe w. Richard pa ka tounen yon espyon pou dèyè w. Se li k te fout kreye w, li k te mete w sou tè. Enben kounye a avè w m ap mache wi. Enben wi, enben pito w fè sa vre, pito w fè sa vre. E sa k fè m pral di l wi bon manje kòb la wi. Gade pa vin fout boulvèse m ka fout ou kout bra pa vin boulvèse m. M bon m pap mache dèyè w non tan pou sa mwen menm m pap mache dèyè w. Enben se si w vle bon mwen se m mèt al chita nan kay sa kenbe jan Richard fout kontwè w e fout ral chagren nan la gade. Sa k di w si e pa ou k lage l nan. Langwèt pou ou. Ap fout vin fè m move san. Ap fout vin fè anndan nan mari m. M fout di m ap achte yon bò pou li non bò yo a pap bon. Vin fè m fè move san la. Langwèt marenn nan. Fè m goute avè w. Mwen santi nanm mwen swaf. Mwen bezwen w nan yon lòt nivo. Mwen bezwen w nan yon lòt nivo. Men mwen, men mwen Senyè, grangou pou prezans ou. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Oh, mèsi Senyè. Sè Liline, ou santi w alèz pou n antre nan zòn sa n ap antre a la? Keyou, ban m di w yon bagay, mwen pa bezwen alèz pou m ale kote Jezi voye m. Si w wè mwen la, se paske gen yon nanm ki merite sove ki fè mwen la. Mwen renmen jan w pale a sè Liline. M kwè Bondye ap trase wout la pou nou kanmenm. Wi sè Keyou, m konnen nan non Jezi n ap genyen viktwa. Paske, Pwovèb 3 vèsè 5 di, Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur. M renmen sa sè m. Ann kontinye mache. Richard. M ap montre w jodi a. M ap fè w respekte mwen. Mwen pa konn kiyès ki Richard. M ap fè nou respekte mwen. M pa t pale w? Èske m pa t pale w? Hein? M pa t pale w? M ap fè nou respekte mwen. Jodi a se dènye jou pou l ye. Marenn, konnen nou pa konnen. Konnen nou pa konnen. Fè nou respekte moun. Konnen nou pa konn kiyès ki Richard. Konnen nou pa konn kiyès ki Richard. M ap fè nou respekte moun. M ap touye nou grenn pa grenn.